Oh, sa w vin fè lakay mwen la? Manmi Janice, kot Claro ke m te vini a? Kidonk m t ap pale ansanm avèk Claro, Claro vrèman fache sou mwen. M kwè w te okouran de renmen an. Kidonk, li fache sou mwen, m te vin kote w, m te vin kote Claro. Bon, kòm m wè w fache sou mwen, m pa konn sa w gen ansanm avè m ou menm. Bon Milotson, sa w vin fè la Milotson? M vrèman etone, m sezi lè w parèt la paske wi mwen te konn renmen an vrèman vre. Men kounye a bagay sa pa enterese m ankò. Paske yo fè m konnen ou gon viris. Paske m pa vle pou w ta vin kontamine pitit mwen an. Mwen pa konn sa w vin chèche la. Claro pa la. Li pa la. E menm ke l te la m pa t ap prezante w li. Paske m di poko vin lakay mwen ankò. M pa konn sa w vin chèche la. Manmi Janice, ou konnen m renmen Claro anpil, e Claro renmen m tou. Se pa paske m gen sida pou n ap imilye m. M gen dwa gen sida, nou fon jan mwen m a Claro toujou rete. Bon, Milotson, ou wè sa w ap di m nan la pa enterese m. Ou konn sa fè l pa enterese m? Paske m pa t konn nan ki vi w te ye nan lari a. Kòman w fè al pran vi virik sa pou bay pitit mwen? Fò w ap di m konsa w wi, o, san w vi reyèl, ou kapab toujou renmen. Non, m pa asepte sa w ap vin di m nan la. Kit m te konnen, kit m pa t konnen, bagay sa w ap di m nan la, mwen pa konnen l. Oke, ret de fason devan lakay mwen an. M pran imilyasyon nan men Claro, m pran imilyasyon nan men manman. Bon, yon sèl bagay pou m ta fè, m pral lakay mwen, epi m pral fè yon dezyèm tès sida paske mis lan di ke m gen sida men m poko wè okenn efè fèt sou mwen. M ap fè yon dezyèm tès sida pou m wè kòman maladi a ye nan mwen menm. Èske l pa ka trete ou pa? Manmi Janice, mèsi anpil. Yo, m gon bagay, wi, ann pale. Ti fanm lan brother. Fò w pale m toujou de fanm lan paske m tande fanm lan te gen yon brother sou katye a bagay sa yo. Mwen m pa vle, wè sa m di w la, m pa vle al nan chòk a nèg paske nèg sa yo mawozo yo ye tou, wè sa m di w la. Ah monchè, bon m te gentan pale avè w monchè. M te gentan pale avè w monchè. Fanm nan e madanm ou li ye menm. Fanm nan e madanm mwen baz, m dakò fanm nan e madanm mwen baz men ou pa banm nimewo fanm nan, ou pa pale m de fanm nan baz, menm yon sòti m planifye pou m mennen fanm nan wap fè kaka. Fanm nan gentan madanm ou menn, e madanm ou, ou mèt poze e madanm ou papa. Fanm nan madanm mwen, èske m gen nimewo l? Ou vle nimewo a menn? Bon ou pa janm mande m li tou, Non, ou vin santi yon nèg ki pa enterese, m pa ka plis enterese ke ou menm. Se sa m vle di w, depi yon nèg banm manti baz li mouri. Ah fò w enterese tou menn, m pa ka plis enterese non papa. Banm nimewo fanm nan papa. Oh papa. Chèche non manzè pou papa. Ou pa banm fo nimewo non papa. Non non. Di sa la m pral fè sa la menn. Papa. Chaje menn. Ah men bon m pa konnen men tout kote m menm tout kote m fè m bon mwen. Twò li vit anba sa yo. Non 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 non. Ebyen sa n ap fè ann desann tèt anba pou m fè. Kiyès sa? Oh, Jojo, age la Jojo. Age la. E pa nou, pa sa konnen ki menm. Ah, m anfòm menn, m wè bon bri menn, m pase wè menn. Ki mirak papa? Depi aprè yo pap donn ou ankò, ou pa janm vini vre. Gen tan menn, konn nèg al travay monchè. Chaje, chaje, chaje. Chaje menn. M tèlman gen sipriz pou ou menn. An fen kont. Bal pa ka pou mwen. Sa k pase menm? Ou wè m vle wè m. Moun yo anfòm wi bò kote pa w. Ah, tout bagay anfòm papa. Ou konnen. Bagay yo k ap toujou bay nou pwoblèm, toumante menm. Tèt chaje menm. Bon, avan tou menm, ban m di w, w ap fè yon ti kafe menm, avan nou pale menm. Ah, bon, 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 monchè, bon, mwen ka pa fè pa m li ye. An nou al fè yon ti kafe pou mwen, Ale, monchè. Dakò. E sa nan men nou, gason? Ebyen, espè wè la. Chaje, tèt chaje. Fè pa m pou mwen la menm. Ou renmen kafe? Bon. Tèt chaje. Monchè, ban m pale ansanm avè w. Fò nou ap bwè. M t ap pale avè w, m te di w m pral kot Claro. Monchè, apre sa Claro fin fè m nan, epi mwen annik al lakay li. Lè m rive, m pa ka di w si l la, si l pa la. Epi m kwaze manman an, m frape, epi manman an ouvri pou mwen. Pale a manman an, m mande l pou m pale ansanm avèk Claro, li pa asepte. Monchè, anfendkont, li fèmen pòt la sou mwen baz. E, ou konnen, pandan m ap sòti la, m kwaze a Milòdson ap antre la, m tèlman sezi, m fèmen pòt la sou li, paske m sezi anpil, m pa t konnen si l t ap vin la. Bon, w fè m fè yon emosyon nan anba pòt la la. Sa l te vin fè la a? E, lè fini tou, yon lòt bagay m te gen pou m te di w tou, èske ou te fè tèksida? Paske m bezwen konnen. M poko. Poukisa w pa al fè l? Mwen jis poko fè l. Men fò w al fè l. M ap fè sa. Ebyen ok. M tèlman wont gason mwen. Mwen sa, manman ap di yon pakèt bagay men sa lap di yo pa tèlman pa nan sans mwen. Li di mwen vrèman, vrèman, vrèman wont anmwey. E gen yon kote li di m, li di konsa li pa vle Caro pou mwen ankò. Yon pil bagay menn. Bon jan m wè a la m bay tout bagay vag paske reyaksyon manman an vin fè m kòmanse bliye Caro. Èske w konn sa m di w la? Li di m m ap plis baze m de maladi. Tèt chaje. Bon, e, m gentan konn jan sitiyasyon yo ye la menn, t ap toujou gen pawòl dwòl ki di menn. T ap toujou gen bagay dwòl ki di, ou konn manman t ap reyaji mal menn. Ou konnen t ap toujou bagay sesi sela. Sitou sou bagay maladi sa menn, pa yon moun ki t ap dakò non baz. Oh! Ah m te tou pale l. Ale pou nèg banm manti mwen menm li mouri m te tou pale l. Kòman m vini? Tenten mesye. Kòm m te gen nimewo girl la banm rele l. Ah m gentan konnen pap konn kiyès bagay sa men banm rele l kanmenm. Wi alo bonswa. Non ou pa bezwen presipite koz ou pap konn kiyès. Alò wap konn kiyès wi men paske epa ou ki te bay nimewo a lap difisil pou konn kiyès. Ah zanmi Gonzales la. Yeah. Ou sonje premye fwa nou te rankontre a pa vre? Lè sa nou te ansanm ak gong bagay sa yo. Ou tap pase ou te fè kòmsi ou pat wè nou. Yeah. M te jis bezwen nimewo bagay sa yo. M te vle fè w apwòch la men Gong te di m sa pa pwoblèm pase ou pa yon moun ki twò bagay, ki twò fòkè bagay. Yeah. Yeah, sa pa pwoblèm. Sa w ap fè la menm? Ou chita. Ki aktivite pou jodi a? Pa egzanp pita bagay sa yo, ki pwogram ou genyen, kisa w gen pou fè pita? Ou pa gen anyen seri, ou just chita konsa? Ah, li pa yon pwoblèm non. Alò, m pap di w m ap vin lakay ou non, men kòm m poko twò pwòch ansanm avè w, èske n ka fè yon ti sòti bagay sa yo jis pou detant ou, pou n fè ti pale bagay sa yo? Hein? An, ou pap ka pita? Bon, m di w bagay, èske l ap posib pou n wè talè konsa aprè kèk minit aprè? Si w pa okipe, ou just chita lakay ou. Ah, dakò. Yeah. M ap tann ou, dakò? Yeah. Ah, m te pale gon wi. Ah, si m te konfye m sou misye, kaka l t ap fè. Oh! Oh! M te pale l. Kite m di w, kite m di w zanmi m. Okòmansman, jan manman sa te renmen m baz. Lè m al lakay manman an baz, m p ap ba w manti menn. Li ban m angouman pou m menm dòmi lakay li. Men kounya pou yon maladi. Men sa ka rive, tande byen wi patnè m, sa ka rive mwen fè sida, ou konn sa m di w la non, ou pa vle pitit fi w la pou mwen, men sa pa ka entewonp ou ke m, ou ap di m pa vin lakay ou, pa sesi, pa sela, pa selòt, w ap minimize m. Ou pa konprann sa m di w la non. Wi, m konprann, ou konn sa k moun nan lan, ou konn kijan sa ye deja, bò pa bò kote nou. Yo pa ankadre moun ki malad ki fè m pa di sa yo sitou. Monchè, manman fanm e djab li ye tou wi gason. Ok, ann pale serye menn. Monchè, m anvi al fè yon lòt tès ankò menn. Yon lòt tès sida. Paske vrèman premye tès yo te ban mwen an, bon ou konn konnen lopital sa yo, bagay lopital kòman yo ye. Si m te ka fè nenpòt 2 ou 3, li t ap bon pou mwen. Ou konprann sa m di w? Pou m fè plis konfimasyon paske lè doktè a ban m rezilta a, Sa toumante m vre men m vle fè yon lòt tès sida pou m konn kòman sitiyasyon an ye pou mwen. Bon, m pa dekonseye w non, se yon bèl ide wi. Ou ta sipoze yon lòt doktè menn. Ebyen, pa gen pwoblèm zanmi. Yeah, pa gen pwoblèm. M ap oblije pa fè sa baz. Yeah, fè sa menn. Ebyen, pa gen pwoblèm. Enpòtan menn. Bonswa Caro. Bonsoir Doktè Luc. Kòman w ye chérie? Mwen anfòm, e pou ou? Ou sûr? Tout bagay anfòm bò kote pa m. Mwen w te rele m vreman. M te, mwen w te vrèman an strès lè w t ap pale avè m nan. M fè tès la pou ou vrèman. Tout bagay ok paske tès la li negatif, sè ke ou pa gen viris la nan san w. M pote dosye a pou ou la. Bon, m di w felisitasyon kanmenm paske gen anpil moun avèk bagay sida sa deyò a la y ap simaye l. Ok cheri. Merci Jésus. Pa gen pwoblèm. N ap wè. Babay. Ok. Bonsoir. Bonsoir, Caro, kòman w ye? Anfòm. Sa pase byen? Trè byen gras a Dye, e ou? Mwen anfòm. Mwen e pa m pa janm wè w. Mwen anfòm, mwen la. E pa m wè w vin pi bèl de jou an jou. Ya. Se sa li. M t al lakò avan yè, mwen manman w fèmen pòt sou mwen. Se vre? Bon, se pa grav. Dakò, m konprann. M pa vin pale anpil tou non, eskize m. M t al fè tès la, pa mwen negatif. Pa kont, m pa pale non, lè w rive lakay ou, m pa konnen. W a rete avèk pwoblèm pa w la. Sa vle di kite m pou tout bon se pa w. Anben ok Claro, mèsi. Oh. Gade m ba kèlke minit, m ba l 3 minit ankò. Li pa vini bagay sa yo, m al lakay mwen. Oh. Bonsoir. Salut. Bonsoir, vini ankò. Sa. Anfòm? Ah, cool. Kòman nou ye bagay sa yo manmi, papi? Tout anfòm, bò kote pa w? Ah, tout byen, tout byen chéri. Anfòm. Sa w ap fè lakay ou la? M ta gade yon ti televizyon. Yon ti televizyon, epi ou te di m ou tris. Wi, vrèman, m ta tou distrè wi. Kòm m poko twò alèz avè w, sa k fè m pa al lakay ou koz m fè yon dezòd. M te vle fè w apwòch la pou m te mande w nimewo bagay sa yo, men Gonzales te di m konsa e zanmi nou ye bagay sa yo, sa pa bon pwoblèm. Sa k fè m te pran nimewo l. M te yon ti jan kont pou m te rele w paske m pa konn kijan w t ap reyaji, m pa konn kisa w ta pral di lè sa non. M ka eseye konprann. Men sa vrèman fè m plezi tou wi. Premye fwa, koz premye fwa m te wè w ak Gonzales, ou te pase kòmsi yon moun pa te rekonèt bagay sa, koz ou pa te rekonèt mwen vre. Ou te konn Gonzales, ou pa t konnen m. Men mwen m envite w boutik ou konsa w vini. Sa vrèman fè m plezi. M ap vin fè yon ti felisitasyon. Sa pa pwoblèm? Non, poukisa? Ou trè joli. Merci beaucoup. Ou poko jwenn moun di sa souvan? Bien sûr. Serye? Yeah. Ah, ok. Sa ka rive, m ka fè sa osi? Ou ka pale. Hein? Sa ka rive, ou jwenn anpil nonm ap di w bèl, ou joli, ou sesi, ou sela. Men mwen menm m santi pa m nan gen yon ti jan gen plis valè. Se vre? Yeah. Kòm se ou ki di m. Apre sa, kòman mennaj ou ye bagay sa? Bon, pou le moman m pa gen mennaj. Ou serye? Ah, ou pa konn manti? M pa kwè sa. Ah, m pa kwè. Ou manke kraze kò la, Ayiti. Non, m pa t ap tonbe, se frape m frape. Tèt chaje. Pye a pa fè w mal? Li fè m mal, wi. Tèt chaje, tèt chaje. Men ou pa rale pye a. Ou ka ede m rale li. Tèt chaje, tèt chaje. M panse ke w ap bon. Paske depi e menm menm beni. Non, m frape, m frape fò. Gade, depi m manyen n senpleman w ap beni. Non, m pa kwè sa non. Paske menm son beni. M garanti w aswè a w ap rive lakay w ap tout bagay ap regle. Ou si e sa w di a? M si. Aprè sa kòman w ye? Mwen trè byen, gras a Dye. M kontan sa. Sèl ti frape sa m frape la ki. W ap geri cheri, w ap geri, sa pa anyen. Ah, ok. Sa p ap deranje w si ke m ta mande w non? Non, sa p ap deranje m ditou. Kòman ke ou ye? Mwen rele Julie. Julie? Ah, trè bèl non. Mèsi Non pa m, mwen se Milord. Anchante, Milord. Dakò, ou menm tou cheri. Ok, sa p ap deranje w si m chanje nimewo? Non, sa p ap deranje m. Ok. Dakò. Bon, m pa konn sa ki te pase ant ou menm avèk mennaj ou te gen an. Sa depan de sa misye te fè w la, men m twouve sa ta pou ti jan idyo wi. Pou yon gason cheri, yon bèl kou, yon ti fi kou cheri, pou nèg ta chwazi blese kè w konsa. Bon, se lavi. Yeah, paske, alò m p ap vante tèt mwen, konn sa m di w, m p ap vante tèt mwen, e pa paske kòmsi si m ka gen yon panse, m gen yon ide, m gen yon santiman pou ou ki fè m ka di sa, men se ou se yon ti fi ki fèt ou dwe pwoteje. Men serye, sa ta enbesil pa pou yon gason wi, pou l ta fè yon nenpòt bagay pou l blese yon girl kou. Serye. Eseye konprann wi. Yeah. Mwen di w cheri, koz m pa konnen si w yon ti jan prese, bagay sa ou gen dwa gen lòt bagay ou pral fè. So mwen se, yon lòt fwa nou gen dwa pale bagay sa nou ka planifye yon lòt ti randevou, nou di sa nou fè yon ti mache raple tèt nou yon pe. Kòm nou gen nimewo deja, m panse ke w ap rele m, n a pale plis. Yeah, e pa gen pwoblèm. Mwen pa fache. Non, pa vrèman. Hein? Like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. N a pale. N a pale. N ap sòti ansanm devan. Kèt mesye! Pou di Bondye pa ta kite m bon sou ti fanm sa menm. M pèdi Claro. Ou di m rankontre sa. Kèt, tout sa posib pou m posede manzè menm. Tout sa posib.